international breeze. Babara! Babara! Kòman w ye cheri? M la. Fòk ou dezole konsa. Lakay ou m te pral la wi. Lakay ou m te prale pitit. Kòman figi w ye konsa? M bezwen w, m bezwen w. Ou konnen, ou te di m depi byen lontan m konn se zanmi w ye. Ebyen ann al lakay nou. Ann ale, n ap ale lakay. Kisa w ye? Ok, ok. Men m pa konprann vizaj ou menm non. M pa renmen jan w ye a non. Ou pa gen moun lakay ou a? Ya, mesye a pran. Non, sa m bezwen pale avè w la, m pa bezwen pou mesye a vini pitit. N ap kanpe la? Wi, ann nou rete la pou nou pale. Ki pwoblèm ou gen? Sa w gen? Pitit, m konnen depi lontan ou se yon bon zanmi pou mwen. Ou te toujou di, kèlkeswa sa k rive ou toujou la pou mwen. W ap toujou la pou mwen. M konnen sa. Monchè, se konn sa k pase m la. Ou konnen sa fè 2 jou depi m ap dòmi la wi. Kòman w ap dòmi nan lari a? Pitit, sa fè 2 jou. Mesye a mete m deyò wi. Ou pa serye machè. Kòman w ap dòmi nan lari an? M gen 2 jou ak ti valiz sa pitit, 2 jou m ap dòmi nan lari. Waw, se sa k fè m wè vizaj ou. Ah pitit, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm. E sa k pase menm? Kisa l gen? Kòman l fè mete w deyò? Lè fini, nan peyi etranje, gason pa gen kay cheri. Kòman l fè mete w deyò a? Mezanmi pitit, si w konnen. M te gen yon ti mennaj. M te gen yon ti mennaj, ti mennaj la ban m love. Zen an pwès. Bon, mesye a pa gen tan. Lè w wè l vin sot travay, pou l ta pase ti tan avè mwen, Li pa pase l se rete nan tiktok, nan facebook, e menm lè w ap pale avè l li pa ka reponn ou, li gen lòt anfen, alò m te bezwen yon moun ki pou te ban m atansyon, pou fè m santi m fanm. Kounye a la pitit, mesye a rive lòt bò a, l al pran nan ba mari m nan. Lè l rive nan ba mari m, avèk yon zanmi l ap rakonte. Nèg la ap site non m wi. On madanm marye m ap fè avè l la granmoun nan. Ou gen chans, Hey yo! ou gen chans. On madanm marye man. Kijan manzè rele? Diane. Se konbyen m ap di avè l? Yo, bèl fanm, manzè gen, yo, manzè gen kote pou frape man. Men se yo, m ap byen pase nan moman sa la. Wè, nèg kòmanse ap chanje koulè granmoun. Frèd la, manzè pa vin travay ankò. E te ou k t ap moute fim sa a? Kounya la, mesye a, mari m anrejistre tout bagay li rele m. Epi, Ou konn sak fèm mal la? Moman sa pa pase mwen. Men, mwen santi ke m ap avè patnè m la pou m te oblije rele w pou di ke m nan ba. Poukisa? Ou rekonèt mwen? Sa w di la bèè? Ou genlè twonpe m deja. Ah, pa bezwen fache bèè. Ou wè pa gen fi la, ou vin chita. Vini. Ou ka vini. Sa se pa renmen ou ka vini. Ou twonpe de moun, ou pa rekonèt mwen. Ou pa konn mwen. Manzè konn ou la lenje kou. Enben se sa menm, poukisa ou vini? Sa se pa wi, mennaj wi cheri. Alice. Wi, m pa rekonèt li. Alice. Se kounya m wè l la. Mwen swa ap di ala, w ap pale de plizyè lè la, m ap ba w manti. Wi, m pa rekonèt li cheri, m pa rekonèt li. Sa se sinema oubyen yon movie? Oh. M pa rekonèt li, se la m wè l. Sa w fè, sa w fè konsa? Ouvè dan w di m sa m se pou men. Men se la m wè l, m pa rekonèt li. Se ke sa te ka rive, misye pa t konn mari m. Men lè mari m rele devan l, l ap di m tout bagay sa yo, epi mwen menm m ap plede, m ap touye je m. Tankou pou misye pa fin pale epi tafya Nèg la ouvè djòl li 17 lajè pou l di konsa wi se mennaj mwen. M pa gen kote pou m dòmi. Alò mwen w te toujou di kèlkeswa pwoblèm w ap toujou la pou mwen. M vin kote w pou ban m yon ti pa dòmi aswè a pitit. Lakay la cheri. Wi. Paske m konnen se yon bon zanmi w ye. Sista, m te pwomèt ou sa se vre, men cheri, ou wè mesye m nan pitit, mesye m nan se yon nèg ki tèlman chanèl. E sitou men gwosè bouda w, m al mete w dòmi anndan kay mwen avèk mari m pitit. M al travay chak jou. Nan moman la, mari m pa al travay. Se yon nèg m al ba ou wi, se yon nèg m al lage nan deplame w pitit. Non cheri, ou pa bezwen ba, se zanmi w m ye. Ou konnen m pa cheri. Se zanmi w m ye. Antouka madanm, konsèy m te ka ba ou cheri doudou m nan, fè je w chèch tounen kote mesye a. Oubyen tire je a fè l fè l pran w. Tout rele m ap rele mari m, li pa janm pran apèl la non. Ou pa konn wout kay la cheri, m pap ka fè sa pou ou bebe. Ale jwenn mari w pitit. Dayè ou marye, okontrè li pa sipoze mete w deyò. Fè je w chèch epi tounen jwenn mari w cheri. M pap kapab bebe. M panse m tap ka jwenn ti ladòmi an nan men mezanmi. Mari m twò bagay. M te ka fè sa pou ou sista. M te ka fè sa pou ou men pitit, ou konnen si m te anndan kay la, li pa tap yon pwoblèm. Ou konnen men gwosè bout bouda w cheri, epi tou m al mete w anndan kay la ansanm avèk mesye sa. Kounya l pral gade mwen menm avèk ou menm e pa menm bagay. Li pral wè men gwosè pil bouda w kounya la se yon nèg m lage nan deplame w wi kòmè. M byen kontan w konprann mwen cheri. M byen ok manman. Tande sa m di w wi fè je w chèch tounen jwenn mari w tande. Ok pitit. E zòt mwen menm. Mwen menm. Se pa mwen. Je n konn bo. Ou genlè fou menn. Ya m santi m gen pwoblèm menn. Di w ki pwoblèm mwen gen? M gen gwo pwoblèm vre. Pase m wè rad ou yo lakay la e toujou pa al pran yo. Sa k ban m pwoblèm sèlman. Mezanmi cheri m tèlman ap panse avè w ou wè se. Kòman w ap panse avè m? Yo, pa fè m tenten sa tande menn. Pa fè m tenten sa. M te gentan fin pale avè w deja. Hey! Cheri, cheri, tande m non, cheri. Ay, ay, vag menn. Cheri wi. Ban m di w pawòl, ban m di w pawòl. Oh, bon, bon, ban m pale avè w tou. Ou manke manje? M pale avè w. Non, èske w manke manje? Cheri, ou ta kite m omwen ba w yon ti eksplikasyon? Waw. Èske w manke lajan? M pa manke yo cheri, men. Ban m di w cheri, w al twonpe m avèk yon nèg, ou wè nèg w al twonpe m ansanm avè a la, m p ap ba w manti si misye t ap travay lakay mwen, misye pa t ap nan eta sa. Ou wè jan m di w la? E di ke fòk ou mè rele sou kò w menm. Non, men cheri, ou te ka eseye konprann mwen. Kisa m mal konprann ou an? Moun m ap fè viv Anndan m konn, bon yo konn vin ap bwè m di yo men boutèy sa enjoy yo, kounya wap vin di m konsa ke ou se madanm, m pa gen madanm cheri, pa fè tout sa. Cheri, cheri, pa fè sa non, pa fè sa non cheri, non, pa manyen m, sa w bezwen, rad ou yo bezwen al pran nan? Men cheri, men fò w fè yon ti pa, m bezwen pou nou fè yon ti pale. Ki pale m pral fè avè w la? Eh frè, Cheri, pa fè sa. Pa fout manyen m non baz, pa manyen m. Madanm ou wi cheri. Kiyès madanm sa m gen madanm? Madan ti blòdè a ti ay fè madanm nan konn pase m gen madanm. Konsa cheri. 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 Cheri wi. Banm di w pawòl. M ka rele lapolis pou ou la tande. Men cheri e madanm ou m ye. Kote m pase m madanm. Ay fout madanm. Cheri. Ey cheri wi. Cheri ey cheri. Cheri wi. Wap fè konsa cheri. Cheri! Cheri wi! Cheri! Cheri! Fanm lan dous. Pou 1, pou 2 marye avèk. Non, wè kalite a, ou bezwen kalite nan yon moun pou marye menm. Ou pa ka annik chwazi yon moun pou marye menm. Se nan kalite. Ou bezwen kalite pou fè chwa de kalite a menm. Ou pa ka annik pran yon moun konsa, ou pa konn kiyès li ye, ou pa konn kòman li t ap ye. Ou di ou pral marye, monchè, pa bon, monchè, men. Non, monchè, m pa renmen l. Hello. Ou ka vin ba l silvouplè? Ban m yon segonn, please. Paske ou sanble yon moun. Ou rekonèt ou menm? Ou sanble yon moun te yon kote. Mwen menm? Yeah. Nan yon klèb m te ye, m sonje m te nan yon klèb, epi gen yon ti diskisyon tou piti ki t ap fèt, men resan ki sanble se ou m te wè. Se sa k pase, sa k pase ki fè m wè w nan lè sa a? Ou se zanmi Babi? Yeah, mwen se zanmi Babi. Pitit, vin m eksplike w kòman misye mawozo, pitit. Ah! Oh, m pa janm konnen sa non. Paske m konnen misye se yon bon patnè m. Mezanmi, ou pa wè sa k te rive lòt bò a? M wè, m t ap swiv, men m pa t ka di anyen. Mwen pa t panse si misye te mawozo konsa non. Si m konnen misye yon mawozo konsa l te ye, m pa t ap depanse kòb mwen nan dèyè misye konsa. Misye se dènye grenn mawozo, se dènye tèt mawozo. Gade, misye se yon moun, gade, fòk mwen menm fò m pran tèt mwen byen, fò m pran tèt mwen byen, paske w poko janm konnen m santi m ta fè misye, gade, m ta voye misye yon kote pou reflechi. Ban m di w sa k pase. Gen anpil bagay mwen menm m pa t ap ka fè. Paske imajine w mèt ba, dèfwa lè nou vini nou pa gen kòb, se li ki ban nou kèk ti bagay pou nou bwè. So, sa vle di n abitye vin lòt bò a deja? Gen bagay nou pa t ap ka janm fè. So, m pa konnen nan ki sans, so m pa t ap ka reponn Babi nan sans sa. Paske li se zanmi m, li se bon patnè m. So gen de bagay m pa t ap ka fè. M pa kache di w, depi lè w wè bagay la te pase a, m nan lari. Se nan lari m ap dòmi. Sa k pase ou pa pase chache wè Bruce kote l ye? Ou konnen se mwen menm ki te konn ap ede l. Kòman l ap ka ede m? Enben nan ka sa m swete ke ou gen nimewo m pase m ka fè w rejwenn misye. Ban m nimewo w ou menm w a di m. Enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap ka jere sa. So, m ap pale avèk Babi, m panse l ap ka jere w paske. Enben, ban m nimewo w pitit mwen, m a rele w. Ok, pa gen pwoblèm. M a konnen sa k tonbe. Yeah, so m mete l pou ou la. So, w ap ka rele misye, so. Ban m. E kòman w rele ankò? Mackenlove. Ok, ok, ok. So, pa gen pwoblèm, so, nou p ap ka fè anpil pale, so, anyway, m pa konnen si m te deranje w nan wout ou, so. Monchè, m byen kontan jwenn w ankò, pitit. Pa gen pwoblèm. M byen kontan m fè konesans avè w plis, men pitit, enben, m ap rele w. Pa gen pwoblèm, m ap tann apèl ou. Dakò, babay. Yo, sa k pase ou lwen, man? Oh, monchè, man, m t ap distrè, man. M wè, kiyès fanm sa, man? Monchè, fanm sa se yon patnè m ki te ansanm avèk li. Patnè m nan ki te ansanm avèk li. Men pou m byen di w, manzè m pral tcheke manzè, man. Kòman sa? M pral tcheke manzè. E jan misye esplike m manzè dous la, m ap marye. Ou krezi, man? Se pa krezi, man, nan fason m wè l la, se konsa m wè l. Ou pa konn poukisa nèg la kite fanm nan, man. Yo gen pwoblèm, ou pa konn poukisa ki pwoblèm nan ye, monchè. Bon, k ap di w ap pral defann ou pral marye, monchè. Yo, se jan misye ap esplike m bagay la, man. M pa dakò sa, man. Non, sa vle di w ale la? Ah, monchè, man, ou fè m fache, man. Ou pa konn nan fanm, nèg. Y ap pale w de fanm, ou konn lè fanm dous. Bòs mwen, m ap tann ou nan yon bon moman wi. Oh, ah, maestro, sa k ap fèt la? Nèg anfòm wi menn. Maestro, ban m di w maes, si w gon bagay w ap di, eseye di l vit. Ou konnen sa fè pa mwen ye deja menn. Men depi maten menn, m al nan biznis lan menn, ou konnen e klèb li ye menn, gade a kilè m ap antre la menn. 2 zè di maten menn, ou konprann jan m di w la? Monchè, gen kèk bagay, se pa paske sa se biznis mwen, men se nèg pa m ou ye ou ka pale avè m. M ka konprann ou t ap esplike m ou gen ti pwoblèm ak madanm ou, men se marye ou marye, eseye konprann. Maes, ban m di w, pwoblèm gen gwo pwoblèm. Ya, li ka fè w kèk bagay ki pa bon. Men dam ap esplike m se tan w pa gen pou li ki lakoz tout pwoblèm sa yo, ou pa gen tan pou li. Men aktyèlman la dam nan ap dòmi nan lari, se madanm ou li ye Joe. Chak yon moun wè l, yo di e pa madanm Joe a. Eseye fè yon fason konprann li, padone l menm. Maestro Lone, ban m di w pawòl. Padone yon moun, pa de kisa menm. Jis menm si ke m pa t ka ba w tan, li pa t janm di m sa tou menn. E si w avèk moun li kouche sou mwen an menn, sa pa bon menm menm. Ah Joe, lè w pa gen tan pou madanm ou, ti bredjenn deyò toujou gen tan pou li. Ah, ban m di w maestro monchè. Ou pa ka pran tout tan nan djòb, se ou k la. Ban m di w Se ou k la. Bon, bon, bagay ou pa t ko janm konnen. Pou yon fanm konsa k ap dòmi nan lari. Ban m di w. E fanm nan gen bèl prezans, nenpòt vakabon ka pran l. Non, li pa fanm mwen. Pou sa m di w li pa fanm mwen? Wè fanm nan w ap pale la menm. Ban m di w yon pawòl. Wè nèg k ap fonksyone ansanm avè l yo, èske w byen konprann? Wè nèg k ap fonksyone ansanm avè l yo? Nèg m ap bay, m ap bay kredi nan biznis lan menn, ou wè jan m di w la menn. Nèg yo de tanzantan ap mande m djòb kilè pou yo vin klin anndan monchè. Pa al wè l konsa. Pa al wè l konsa. Fanm gon bagay lakay li. Kote l jwenn atansyon an se la l pran l. Ou kapab yon patwon, w ap byen fonksyone. Yon jeran nan lakou lakay ou pran fanm ou. Li ka toujou konsa baz. Tande, men ou pa bay fi a atansyon. Fanm renmen atansyon, fanm, tande, ou ap travay, w ap bay lajan, se vre, se vre, men ou pa gen tan, fi ap esplike se nan TikTok ou rete, lè w resi nan kay la, se nan TikTok, se nan Facebook, dèfwa, rès ti tan yo se nan travay, lè w resi vini an se sou Facebook ou moute, li di w pa gen tan pou li, se ou ki lakoz tout bagay sa, monchè, men, monchè, m konseye w pran madanm ou bak tande men, pale ansanm avèk li pou l konprann, dam nan, se sa l fè a se pa bouzen l bouzen, se pa bon l pa bon pou sa. E pa bouzen l bouzen, pèlen l pèlen. Bon, pou mwen menm se pa Non, pèlen l pèlen, ou pa ka di m. Ah, monchè, fi a pa jwenn afeksyon bò kote w. Ki Bon, ah, sa pa si w ap sipòte tèl bagay. Zanmi pa m, de tout fason, m pa vle fè diskisyon avè w, m te just vin pale avè w. Mwen m konseye w pran madanm ou bak. Paske dam nan ap dòmi, ou wè pou kounya la, nenpòt, kounya, nenpòt vakabon ka pran tèt li. Paske tèt li pa bon nan moman an. Vakabon te gentan pran l deja. Mèsi anpil menn pou bagay la. Wè baz, m pap ba w manti non menn. Ou wè m pa fache, m pa tèl bagay, e paske amitye mwen avè w li anpil. Men si se te yon lòt nèg ki te di m sa papa, lapolis ki t ap vin etire m nan kòlèt li, wè, wè m di w sa menn. Sa vle di ou prefere nenpòt ti vakabon kouche madanm ou kounya? E fanm nan gen bèl bouda nenpòt vakabon ka pran l? Maestro pa di madanm mwen, m pa renmen sa. An men ok. Frè m, ou tande menn, pil love menn, bagay sa yo. Epi tou pa de sa menn, m ap fè yon ti tan pou m kraze w nan domino a, tande. Pa gen pwoblèm, ah monchè, avan yè, e 3 vyèj a 0. A ki pwoblèm, bon m te fatige monchè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M pa t bon monchè, pa gen danje wi gason, moun nan. Te bon wi. Kounya menm nan lari. Menm nan lari kounya. Vin jwenn avèm. Pou m vin jwenn ou? Pou m vin jwenn ou? Ak kisa w pral okipe m? Bon se mwen menm ki te konn ap okipe w. E lajan nèg la ou te konn ap okipe w. Men nou ka jere sa. Kijan w pral jere sa? Mwen m abitye viv nan liks. Kisa w pral ban mwen? Kisa w pral fè? Yon sèl espwa. Ou gen kè pou wap mande m sa map fè la nan lè sa? Men cheri, m pa konn wè w nan lè sa. Ou fin mete m nan pwoblèm kounya ou gen kè wap mande m. Ou pa konnen ou te fè mari m kite m? M gen 2 jou depi map dòmi nan lari wi. Ok, pandan 2 jou sa map rele w tou manmi. M pa konnen kijan ve sa, kijan e sa ka fèt. M gen 2 jou map dòmi nan lari, tout zanmi m tcheke, yo pa vle ban m dòmi. Ah baby, ou te ka vin kote m, m di w, m di w m toujou louvri pou ou baby, m di w sa, enben ann ale, ou vle al dòmi avè m? M pa gen kote pou m dòmi aswè a non. Enben cheri, ann ale. Ou fin mete m nan pwoblèm, m pa gen kote pou m dòmi aswè a. Ban m di w yon bagay cheri, ak kondisyon èske w pral mennen m dòmi lakay ou? Èske w pral mennen m dòmi lakay ou? Cheri, ann ale, n ap fè. M tann ou, baby.